Salut, kòman nou ye? E m fè ti videyo sa pou m bay yon grenn konsèy a Mikaben. Mikaben dènyèman mwen wè sou Facebook ki te sanse se prèske plenyen e li t ap plenyen pou mande a moun ki jwenn iPhone li ki pèdi e pou fè l jwenn li, tanpri silvouplè, tanpri silvouplè pou fè l jwenn li. M panse ke sa se pa yon bòn manyè Mika. Si di mwens ou ta gon pwòch ou k fè w wè videyo sa, oubyen ou ta gon konseye w ki wè videyo sa, li ta bon pou ke yo fè konsèy la rive jwenn ou, si di mwens ou pa t gentan jwenn konsèy sa. Se ke la meyè fason pou ke ou rekipere yon bagay konsa, dayè ou kapab, se ofri yon ti kòb ou panse ki rezonab, ki nòmalman lè moun nan jwenn yon iPhone li pa ka fè anyen avè l, e amwen ke l ta prè pou l depanse prèske pri telefòn nan, e anpil fwa moun k ap jwenn yo e pa moun ki menm ka achte l menm. Ebyen, ou menm ki gen bagay enpòtan sou li, w ap pwopoze yon ti kòb, epi apati de sa, w ap jwenn moun ki ap fè kontak pou ke ou wè ou jwenn li nan yon ti bout tan. Men se pa la bòn manyè antanke atis ke w ye, e ou gen mwayen pou w fè òf, ou pa fè pyès òf, epi w ap mande tanpri souple. Li pa gen sans. Konprann sa, alò se yon konsèy Mika, si gon moun ki jwenn mesaj la pami pwòch ou yo Mikaben, e se byen pou ke ou ta refè videyo a epi kounya la pou w mande pou ke wa men òf ou bay an echanj de telefòn nan si yon moun ki oka ou moun ki ta jwenn li an ta tonbe sou videyo la. Mèsi anpil. Se Augustin Samuel ki konseye w zanmi m.